Avèk yo. Nou trè kontan. Nou sou stage, ann gade sa k gen sou stage la kounya a. N ap tounen piske genyen yon. Nan yon ravin ki chaje eskonbri. Ann tande, ann gade. Pran grate, tout ansyen minis pran grate. Rat ak pentad nan komisyon ankèt. An nou bat tanbou petwo pou nou mare tout bèf ki towo. Pou koripsyon sispann kidnape lamizè, chòv sourit ta sispann bay solèy pan trip ta sispann pran dikte nan men grangou. Lajenès ap danse san sentiwon. Pou jwenn yon travay fòk ou kouche ak patwon. Grigri yo lage tankou fomi, sektè prive pa janm fleri. Chèchrès, dezespwa fè tout jèn pati. Ayisyen nan sezaryèn depòtasyon, nan yon konplo diskriminasyon, nan yon chanm pwostitisyon ki chaje ak vòt malediksyon, vokabilè dinite pèdi vijinite l. Vil la modènize ak fatra, zonbi ap siyen kontra. Kote bandi pran plas lame, ti bwa boukannen patat gran ravin, jounalis ap tonbe nan gravin. Zòrèy bourik achte konsyans laprès. Mizik pèpè ap byen pase, talan lakay ap gaspiye, Leta ap dechèpiye. Chomay fè tout Ayisyen ap jene. Pifò palmantè gen doub nasyonalite. Y ap vote lwa DGPT. Jou lajistis ap fè limyè, tout ansyen dirijan pral nan otèl penitansye. Koripsyon se yon maleng kont devlopman. Lajenès bouke nan pran remò, fòk gen pèn de mò. Si lajistis demisyonè, lajenès pral leve kanpe. Prezidan pwomès tounen vèb a vwa, lamizè ap taye fènwa. Madan Sara sispann chante, chak ane mache boule. Ekonomi an pa janm gwo vant lalin. Leta demisyone depi sou Desalin. Lajenès ap depafini ak yon diplòm san kach. Leta konze ap dirije tankou frèt kach. Ayisyen fè 10 sou 10 pou kanaval, 0 pou lasante, 1 pou edikasyon, 100 sou 100 pou koripsyon. Zantray peyi ap pran imilyasyon kay malfini. Nan batay pou chache lavi miyò, twa ka fè, twa ka jèn fi lage nan pran pitit san papa. Pa gen pèp san edikasyon, pa gen pèp san kilti, pa gen pèp san syans. Nou se nèg, nou pa bèt, tout chen jennen mòde. Ann fè yon sèl vwa pou n rebay lajenès espwa. Mèsi anpil. Zoup men zoup. T ap yon prestasyon de Zoup men Zoup. Nou t ap tande misye la a ki li menm t ap jwe. Donk m panse ke se vrèman enteresan. Nou live nan Miramar Cultural Center kote ke n ap swiv twazyèm edisyon aktivite sa a. Nou live e s on plezi pou n pèmèt ou enjoy evenman sa a. Non pa m se Guy Wewe radyo a avèk Teleana Carona nou an dirèk.